Lè ou fin kreye kont USCIS ou an anliy, w ap tonbe sou paj sa. W ap klike sou File a Form Online. Lè ou rive sou File a Form, w ap klike sou I-134A. Epi, w ap desann, w ap fè Start Form. Lè ou fin fè Start Form, w ap klike sou Next. W ap desann, w ap klike sou Next. Apre sa, w ap kontinye desann sou paj la, w ap klike sou Start. Nan pati sa, ou pral jwenn enfòmasyon inisyal. Premye kesyon an ke w wè la, li mande nan non kiyès w ap ranpli fòmilè sa. Sa se esponnsè a. Si w ap ranpli fòmilè sa pou yon lòt moun, w ap mete another individual who is the beneficiary la. Men si se ou menm ki se esponnsè a k ap ranpli fòmilè a, w ap kite l vid. Nan dezyèm kesyon an, li mande, m ap ranpli fòmilè sa pou ki peyi? W ap seleksyone Ayiti, apre sa, w ap fè Next. La, si se ou menm k ap ranpli fòmilè a pou kont ou, èske se yon moun k ap ede w ranpli deklarasyon an, w ap klike sou Non. Next. La, sa se enfòmasyon sou tèt ou antanke sipòtè. Nan kesyon given name, sa se prenon ou, w ap mete prenon ou. Nan ka sa, m ap imajine ke prenon m se Joseph. Epi, nan family name, ou ka mete nenpòt non an. Family name se non fanmi ou. Ou jis mete yon non. Nan ka sa, m mete Honoré. Honoré, bien sûr, avèk yon sèl E a la fen. Middle name nan, se si w gen dezyèm prenon oubyen twazyèm prenon, n ap kite l vid. Pati sa a mande si ou itilize lòt non depi w fèt. W ap jis di non. Èske gon òganizasyon k ap sipòte w oubyen yon lòt moun k ap sipòte w? Si pa gen lòt moun, si se sèl ou menm ki sponsè a, pa gen lòt moun k ap al ede w sipòte moun Ayiti a, w ap jis kite espas sa a vid, ou p ap mete ankenn ladan l. Epi, w ap jis fè Next. La, yo mande pou mete nimewo telefòn ou. W ap jis mete nimewo telefòn selilè ke yo ka kontakte w. Epi, si w gen yon sèl nimewo telefòn selilè, w ap jis klike sou ti bouton sa. Epi, l ap mete, l ap fè an sòt ke menm nimewo ke w mete anlè a, li parèt nan anba. Epi sa se adrès imel ou, nan ka pa nou se jeanrobertlakay@gmail.com. Lòt pati an se adrès postal ou. Premye pati an, in care of name, w ap jis kite l vid. Men dezyèm pati a se country, ki vle di peyi. Piske w sipoze Etazini, w ap wè sèl opsyon ki ladan l se Etazini. Apre sa, w ap mete non ri kote ke ou rete, nan kote li di address line 1. W ap mete nimewo kay la avèk ri a. W ap fè an sòt ke se yon adrès postal ki egziste e ke ou mete enfòmasyon ou byen. Nan city or town, sa se vil ou, w ap mete vil kote w abite. Nan ka sa, nou mete Boston. Epi eta, mete Massachusetts. M jis imajine yon adrès. Apre sa, nan zip code la, m mete area code la. La, apre sa, yo mande w si adrès email ou, si adrès kay ou menm adrès avèk postal ou. Si wi, w ap jis di wi. Wè la, li mande pou ranje adrès la paske adrès la pa bon. N ap sonje ke mwen te jis mete yon adrès konsa. Se jis yon fo adrès li te ye. So, m pral ranje sa, m pral mete yon adrès ki nòmal pou m montre nou kòman n ap ka avanse. M ap retire Boston, m ap mete Portland paske m konnen adrès sa nan li reyèl nan yon lòt zòn ki rele Portland. M ap retire Massachusetts, m ap mete Oregon. Oregon se yon eta kote Portland ye. Epi m ap chanje zip code la, m ap mete zip code nòmal la, se 99 219. 97 219. Kounye a, wè yo mete, yo rekòmande adrès. Le pli souvan, itilize adrès yo rekòmande a, paske se li kote ou ka jwenn kòmsi pou, se li ke lapòs pral itilize. So, ou jis fè use selected address. Apre sa, ou fè next. Nan pati sa, se dat de nesans sipòtè a. N ap raple nou, mwa, w ap mete mwa avan, apre sa ou mete jou, apre sa ou mete ane a. Ankò, sa se dat sipòtè a oubyen esponsè a, se pa dat de nesans moun ki Ayiti a. Tout pati sa toujou se nan pati sipòtè a ke nou ye toujou. Nou poko rive nan pati moun ke w ap sipòte Ayiti a. La m mete 14 desanm 1991. Nan ki vil moun nan fèt? Mete Jakmèl. Si moun nan te fèt Ayiti, mete Jakmèl. Nan ki eta nan sans sa, Jakmèl se nan pwovens Sidès. M ap jis mete Sidès. Epi, lòt kesyon an se nan ki peyi ke sponsor a fèt. Si se yon sponsor ki te fèt Ayiti, men ki ap viv Etazini kounye a, m ap jis mete Ayiti. Mete Ayiti. Epi yo mande si moun nan se fi oubyen gason, oubyen si l pa idantifye. Sa se sèks moun nan. Ann imajine nan ka sa, moun nan se yon gason. Kidonk, n ap klike sou male. Epi, n ap desann, n ap fè next. Apre sa, sa mande ki estati legal moun nan isi an. Si l citizen, l ap mete citizen. Si l gen TPS, oubyen li gen yon lòt estati imigrasyon, l ap jis mete l. Epi si se other, l ap mete other. Epi l ap jis eksplike ki estati ke l genyen an. Men ann konsidere ke moun sa se yon US citizen, li mete US citizen. Nan pati A number a, si ou gen yon A number, w ap mete l. Men si se premye fwa w ap ranpli fòm nan online, w ap jis di ou pa genyen. La sa se sosyal, nimewo sekirite sosyal ou. W ap jis mete nimewo sekirite sosyal ou la. Si w genyen, w ap mete, si w pa genyen, w ap kite l vid. Isi an tou, sa se USCIS online number. Si w te konn ranpli fòm nan deja online pou lòt moun, se ke ou gen yon kont. Si ou pa genyen tou, w ap jis klike sou ti bwat la ki di ke I do not have an account. I do not have a or known my USCIS online number. Ki vle di ke m pa konn nimewo a, m pa gen. Yo mande ki relasyon moun w ap sponsorize Ayiti a genyen ansanm avè w. Si se matant li, w ap mete w matant li. Si se yon moun ke w adopte, si se yon zanmi, w ap jis mete zanmi. Si se yon moun ke w pa konnen ditou, ou ka jis mete not specified. Si se sè w, w ap jis mete sister. Jan m te di an, not specified, li la tou, sa se tout opsyon yo bay yo. Donk, w ap fè an sòt ke w mete vrè opsyon an. Si moun nan se sè w, w ap mete sè w. Nan ka sa, ann konsidere ke moun nan se sè w. Ok. Ou wè la, gen not specified la. Ann konsidere ke moun nan se sè w. Ann di ke se sister. Next. Apre sa, mande ki estati travay ou. Èske w ap travay pou kont ou? Èske ou se yon anplwayè ki ba w djòb? Èske ou p ap travay ankò? Nan sans ou gentan retired, nan sans èske ou gentan fin travay, ou granmoun, eksetera. Yo mande ki tip de travay, ki tip danplwa ke ou genyen. Isi a, n ap mete ke ou ka mete si se yon moun ki ba w travay oubyen si w travay pou kont ou. So, nan sans sa, m mete ke m travay kòm yon employed as, vle di kòm yon pwofesè oubyen truck driver oubyen eksetera. La w ap mete pwofesyon, m mete pwofesè. Ann konsidere moun sa a se yon pwofesè nan yon lekòl isi an Boston. Kidonk, m ap mete non lekòl la ki se Boston University, se Inivèsite Boston. Si w se yon truck driver, w ap kondwi pou yon kamyon nan yon konpayi truck, w ap jis mete non konpayi an. La, w ap mete adrès anplwayè la. Ok, Boston University, la m ap jis ale, m ap pran adrès lekòl la, m mete la. Tankou menm si w se yon moun ki, m pa konnen non, k ap travay nan yon warehouse, w ap travay pou Amazon, ou mete non Amazon, mete adrès Amazon kote w ap travay la. Ann di isi an ke anplwayè la se Etazini ke l ye, paske pa m nan m te gentan mete Boston University. So, ann di United States, Etazini se peyi a. La m ap jis mete yon adrès. M ap jis mete yon adrès, nenpòt adrès konsa. Men nòmalman li sipoze vrè adrès kote w ap travay la. So, m jis envante yon adrès m ap mete. Men nou menm n ap fè an sòt ke nou mete yon adrès ki egziste vrèman. La se vil la, m ap mete vil Boston, eta a se Massachusetts, kòm dabitid. ke nan pati sa, n ap mete adrès anplwayè nou an. Epi m ap mete area code la. M ap jis chwazi yon area code. Apre sa, m fè next. Nan pati sa, ou ka ajoute plis enfòmasyon de ou, kote ke ki di add entry. Si ou gen lòt moun ki, si ou gen plis enfòmasyon de ou ke ou ta renmen bay, ou ta renmen ajoute enfòmasyon sou kòmsi sitiyasyon finansyè ou, ou ajoute. La m ap jis mete salè, mete salè mwen ki se 40 000 dola. Sa se toujou moun k ap pral sipòte a. Ann di ke moun nan gen 2 depandan, li gen 2 moun ki responsab, li gen, ki gen sou responsablite l. La yo mande èske kòb ke w rantre a, si w rantre l nan pa bagay ki ilegal. M ap jis di non, sachan ke kòb ou fè a, ou pa fè l nan anyen de ilegal. M ap di non. Epi nan kesyon ki anba a, li mande èske salè sa a li sòti nan benefis piblik, eksetera. So, w ap jis chwazi non nan lè de ka. Ok. Pati sa a, li mande pou bay yon ti eksplikasyon sou plis kòmsi sou kesyon finansye yo toujou. W ap dekri resous ke ou planifye pou itilize, kòmsi pou fè si ke benefisyè la oubyen moun ke ou pral sipòte a, li gen ase sipò pou l ka an mezi pou l reponn avèk bezwen l yo. W ap jis bay eksplikasyon an epi w ap fè next. Apre sa, si w di ke ou gen byen isi an, ou gen kay, ou envesti nan mache finansye a, w ap jis mete montan ke w evalye a. Pa bliye premye a, sa n te mete a, se te salè. Sa se an deyò de salè ou, si w gen lòt byen, si w gen lòt biznis, eksetera, w ap mete montan ki li ekivalan an dola. Nan ka sa a, m ka di ke, ann di ke moun nan, li pa gen lòt salè, li pa gen anyen. Se jis ke se salè anyèl, salè anyèl de pwofesè a ke l genyen, se jis 40 000 dola. Epi w ap fè non nan kesyon sa a, kote ki di ke si w ranpli fòm deja. La w ap mete enfòmasyon sou moun ki Ayiti an ke w ap sponsorize a. W ap mete prenon l, w ap mete non fanmi li, epi si l gen yon dezyèm prenon, w ap mete nan dezyèm prenon an kote w wè ki ekri middle name lan. Ok, sa vrèman, vrèman enpòtan. Sa se enfòmasyon sou benefisyè a. Ou dwe fè si ke non benefisyè a kòrèk. Si benefisyè a konn itilize lòt non depi lè l te fèt, w ap di wi. Sinon, w ap jis klike non. Nan ka sa, n ap mete ke non, epi n ap fè next. La, n ap mande ke nimewo telefòn benefisyè a ki Ayiti a, sou ki fason yo ka kontakte l. W ap jis mete nimewo telefòn moun nan, epi w ap fè si ke nimewo telefòn nan mache pou si yo ta kontakte moun nan ki Ayiti a. Epi w ap jis klike sou ti bwat sa a ki anba pou fè si ke telefòn nan monte la ankò. Egzakteman. Si moun nan gen 2 telefòn, ou pa bezwen klike sou bwat sa, w ap mete 2 nimewo telefòn yo, youn anlè, youn anba. Men si moun nan se menm telefòn nan, jis klike sou bwat la epi w fini. Epi w ap mete adrès imel moun nan ki Ayiti a. Ok, si l gen yon adrès imel, w ap mete. Nan ka sa, ann mete se chrisnalouis@gmail.com, piske moun nan se Chrisna Jean Louis. La ou pral mete adrès moun nan ki Ayiti a, adrès kay la. Kite premye espas la vid. Dezyèm espas la kote di country, w ap mete Ayiti. Se peyi a. Epi w ap mete non ri avèk nimewo kay la nan adrès line 1. Ya, la nou jis chwazi yon ri konsa. Nou jis di ri Sen Jera, ki Pòtoprens, ki Kafou Fèy. So, nan city town, nou mete Pòtoprens. Pwovens, se jis yon sòt depatman, depatman de Lwès. Apre sa, nou mete kòd postal zòn nan, ki se HT 6116. 6116, m fè erè la. Pafè. Epi, si adrès kote moun nan abite a se menm adrès avèk adrès postal li, n ap jis mete wi. Kote moun nan abite a, si se li menm, li menm ki adrès postal, n ap fè wi. Nan ka sa, n ap konsidere ke se li. Next. La n ap mete dat de nesans moun ke n ap sponsorize Ayiti a, benefisyè a. Ok. N ap mete ki dat li fèt. N ap fè an sòt ke dat sa li match avèk dat ki sou paspò moun nan. Ok. La, dizon ke moun nan fèt an desanm, pa bliye n ap mete mwa avan, jou an apre, ane a vini an twazyèm. So, isi an nou mete 5 desanm, w ap gade, 1997. Nan ki vil moun nan fèt? Moun nan fèt Pòtoprens, w ap mete Pòtoprens. Nan ki depatman oubyen pwovens? Nan pati sa w ap mete Wès. Paske Pòtoprens fè pati de depatman de Lwès. Apre sa, li mande nan ki peyi benefisyè a sòti. Se yon Ayisyen, li sòti Ayiti, n ap fè next. Apre sa, yo mande ki sèks benefisyè a, si l gason oubyen fi, eksetera, ki jan li. Nan ka sa, ann di ke moun nan ta yon gason, byen ke nou te gentan rele l Chrisna Jean Louis, n ap jis di ke se yon gason li ye nan ka sa. Si moun nan marye, n ap klike sou marye ou divòse oubyen si l an solo. Nan ka sa, nou di ke l an solo, single. Ok. Epi, nan pati sa yo mande nan ki peyi benefisyè la sòti, moun n ap sipòte a. N ap jis di Ayiti nan ka sa, ok. Paske li sipoze sòti youn nan 4 peyi sa yo, Kiba, Ayiti, Nikaragwa, Venezyela oubyen Ikrèn tou. Bon, m di 5. M ap chwazi Ayiti. Ok. Epi, la a n ap jis chwazi Ayiti ankò. Epi n ap mete nimewo paspò moun nan, paspò ki fenk fèt la, yon paspò ki pa ekspire. N ap mete nimewo paspò a la a. Ok. Lè n fin mete nimewo paspò la, n ap mete ki dat paspò la ap ekspire. Sa se dat ekspirasyon paspò la. Pa bliye n ap toujou mete mwa avan, jou a apre, epi ane a vini. Ok? Donk sa vrèman enpòtan pou n fè an sòt ke nou pa mete dat yo devan dèyè. La nou mete paspò a ap ekspire 27 jen 2030. La n ap di moun nan pa gen yon A-number paske se premye fwa n ap ranpli pou li. Sa se kesyon sa mande ki lè, pandan konbyen tan moun nan ap planifye rete Etazini. Premye pati an se ki lè l ap kite Ayiti pou l vini, ki lè nou planifye fè moun nan antre isi an. Epi dezyèm dat la se ki lè nou planifye fè moun nan retounen Ayiti. Apre sa w ap wè gen yon ti kare anlè a ki di no end date. Sa vle di ke nou pa gen dat de ki lè moun nan ap tounen. So, si nou pa si, nou pa konn ki lè moun nan ap tounen, n ap klike sou dat sa a, n ap jis di no end date, ki vle di ke nou pa konn ki lè moun nan ap tounen. Men si nou konnen, nou konn ki lè moun nan ap tounen, ok, ann di moun nan, se pwogram nan se pou 2 zan li ye, n ap di moun nan ap tounen premye fevriye 2025. N ap di li prale premye fevriye 2023, 2025. Oubyen nou klike sou pa gen dat. So, ann konsidere ke nou pa ko konn ki lè moun nan ap tounen. Next. La, sa se sou enfòmasyon finansye moun ki Ayiti a. Yo mande konbyen moun, pa nesesèman enfòmasyon finansye non, enfòmasyon pèsonèl li, konbyen moun li gen ki depann de li. Si pa egzanp moun sa ta marye, ta gen yon timoun, oubyen ta gen paran ki sou kont li, w ap mete nonb de moun ki sou kont moun sa. Ok, si moun sa gen pitit, w ap mete, si l pa gen tou, w ap jis mete 0, se yon moun ki endepandan, ki pa gen responsablite lòt moun sou tèt li. Nan ka sa, n ap jis mete 0. Epi la, yo mande nou konbyen kòb moun nan fè pa ane. E konbyen kòb l ap ka, e pa nesesèman konbyen kòb li fè non, men konbyen kòb l ap ka kontribye pa ane nan vwayaj la. N ap jis di 0 paske moun nan pa gen kòb. La yo mande menm enfòmasyon ankò sou kesyon de kòb moun nan fè, si l fè l nan kesyon bagay ki ilegal. Men piske nou te gentan mete moun nan pa gen kontribisyon, se 0 pou l ye. E menm si l ta gen tou, n ap, dizon ke moun nan fè kòb li nan de bòn manyè, n ap jis mete non. Ok, n ap klike sou non pou di ke li pa nan aktivite ilegal, eksetera. Sa se pou premye kesyon ki sou paj sa. Ok, apre sa, dezyèm kesyon an se èske lajan sa sòti nan benefis piblik, benefis nan men gouvènman oubyen leta. Si moun nan p ap travay nan leta, li pa gen kòb kòmsi leta, l ap jis klike sou next. Epi sa a mande prèv finansye. Si pa egzanp moun nan ki Ayiti an, li gen byen, li gen kay, li gen kont an bank, li envesti nan mache finansye, pa egzanp li achte bon du gouvernement, w ap fè yon total estimasyon konbyen kòb sa ye, w ap mete l nan kote li di what is the total amount in USD. Men isi an n ap mete 0 paske moun nou an pa gen bagay sa yo. Epi se la, si w te mete yon montan, la ou pral mete tout dokiman avèk ki bay prèv ki montre ke, ok, ki montre ke men mezi kòb sa m di ke m genyen an, men prèv la. Si pa egzanp m envesti dans le secteur financier haïtien, kote ke m achte bon du gouvernement, m ap montre valè bon du gouvernement an, m ap montre papye kay mwen, m ap download tout dokiman sa yo, m ap mete yo la kòm prèv. Ok, m ap mete prèv sa yo la. Si m tankou ki gen yon kont an bank, lèt travay mwen sitou, m ap mete lèt travay mwen la. Si kont an bank mwen, m ap mande estati bankè mwen, ap gen tout enfòmasyon yo la, epi m ap download yo kote w wè ki ekri choose la. M ap jis klike la, epi m ap download tout dokiman yo. Ok, donk sa li vrèman vrèman enpòtan kòm prèv finansye. Lè w fini w ap fè next. Men piske nou menm nou pa gen ankenn evidans ke nou bay, w ap wè yo di ou sipoze mete evidans. Si w pa mete yon evidans, si w pa mete yon prèv, sa ka bay pwoblèm nan aplikasyon an. So, si w te di ke w te gen kòb, ou pa mete ankenn evidans, li pa bon. So, ou sipoze mete evidans. Epi, si pa egzanp ou te di ou te gen travay, w ap mete lèt travay la. Nan lèt travay la, li sipoze gen ki lè ou te kòmanse travay, ki lè w fin travay, ki pozisyon w nan travay la, konbyen kòb w ap touche, ki non enstitisyon an, ki adrès enstitisyon an. Fè an sòt ke kote w ap travay la ba w lèt, yon lèt travay ki gen tout enfòmasyon sa yo ladan l. Epi, w ap mete l la a, w ap mete kote w wè ki ekri choose la an ble a, w ap klike sou li, w ap download dokiman an. Ok? Epi sa se literalman dènye etap lan. W ap fè next. Epi lè w fin fè next, l ap kite w avanse. Men mwen menm, piske mwen pa mete dokiman yo, m pa gen okenn dokiman, li p ap kite m avanse. L ap pede di m mwen sipoze bay yon prèv. Kote w wè ki ekri additional information, ki vle di enfòmasyon adisyonèl, se jis yon lòt kote w ap ajoute lòt dokiman si w ta genyen, eksetera. Men apre, se sa fòm nan ye, w ap fè an sòt ke ou revize tout enfòmasyon ke ou te bay yo, w ap li yo, apre sa w ap klike sou review and submit jiskanba. Donk se sa. Se sa aplikasyon an ye. Bon siksè. M espere tout moun prete atansyon e mete enfòmasyon yo byen.